kote kounya? Mwen poze wi freo. Yo, se ap pwèt ou fè la m di m tande papa w mouri. Anben papa m mouri men nou konnen misye se yon bon djate li te ye men. M pa ka di w kòman li mouri men sèl Bondye ki ka di w kòman misye mouri. Ebyen freo, sa vle di menn pa gen okenn ti enfòmasyon ke w konnen? Non m pa konnen, sèl Bondye sèlman ki ka di yon moun kòman misye mouri. Epi m jwenn konsolasyon. Aye, djobolobo sou lwa yo. Aye, o djobolobo sou lwa yo. Aye, o djobolobo sou lwa yo. Di nan lakou a m ta pase, o kè m pa sote o. Di se pase m ta pase, o kè m pa sote o. Aye, o djobolobo sou lwa yo nan lakou a. Aye, o djobolobo sou lwa yo nan lakou a. O kè m pa sote, aye. Manman jimo, twa fèy, twa rasin o. Manman jimo, twa fèy, twa rasin. Papa. Gen la, pitit gason. Konnen. W ap frape la. Se yon travay m vin pou fè pou mwen la. Enben, chita non, patwon. Di priyè w la. O, agwonmèt la. Oy, m di se pase m ta pase la o, mwen tande yon lonmen non wi. Mapou a tonbe, ou nan lakou a, kabrit manje vè yo, yon jou a, e nan lakou a. Ma di yo, nou la yi, la mi lè se lèt mi wi. Pitit gason m wè w vin la pou yon pèt de san. Ya. E mwen, moun sa a pèdi pa yon moun ki t ap konte pwen. Se sa. E yon gwo gason. Ou ye la. Ou pèdi. Kounye a la, m vini pou wè sa w a fè pou sa. M ap gade si mwa se pou sa, papa. Ou menm ki konn sa w ka fè pou mwen. Mèt la, mwen menm mèt Gago. Nèg atè, m ap wè si gen moun. Paske papa m se yon nèg, se yon bon djatè li te ye. Mwen, fò m tire revanj. Bon, ou vle tire revanj? Fò m tire revanj. Fò m konn kouman papa m mouri. N a pral wè sa k genyen an. Pou nou fè sa k ap fèt la, epi pou nou konnen ki sa k ap fèt nan moman an. Anben, jenn gason, papa w mouri, ou vle fè de fèt pou papa w. Kounye a la, n a pral kontwole pou nou wè ki sa n ap fè. Anben, jodi a ou vin la, n a pral kraze. Mwen m bezwen konnen pou di moun nan k tchwe papa m nan ki moun li ye, Si te poudre m ka poudre, si te tchwe m ka tchwe, se pou m tchwe l. Sa pa ka rete konsa menm. M pral voye w ale, mwen pitit gason, m pral voye w ale. M pral voye w ale pou w al fè travay la. O, mesye, men gen anpil moun ki t ay priye pou li, men, e, relasyon, papa w ale, lè rive, papa w tonbe. Men m pral ba w yon bagay pou w al tann pou moun sa yo ki te tchwe papa w la. M ap tchwe papa. Pou defèt moun sa yo. M pral ba w aksyon an pou w ale, pitit gason. Pa gen pwoblèm, papa. Lè w prale, M ap fin ba w sa w prale, ou p ap gade dèyè. O, agwonmèt la ap travay. Di dyab gede, o gede. Bon, kouman pou m tann poud la wi. Mwen prale, o nan lakou a. Me lwa yo vle manje wi. Men m pral ba w poud sa w pral tann li kote moun ap pase a. Kote moun ap pase a, nan kafou a la w ap tann li, depi moun nan pase, atè. Pa gen Bondye atè, se nou k Bondye. Se nou k Bondye. E fout Bondye atè nou ye. Men pyès la. Pyès sa move pyès. La on bay pitit gason. Ap konnen, m pa ka jwenn revanj. N ap konn si w p ap jwenn revanj. La m voye w ale pou w jwenn revanj. Wa goumen la, men pitit gason, met kòb la atè. Lè ou pran vin ou fin tchwe moun nan pou w vin peye. Depi moun nan mouri, pot kòb mwen ban mwen. Di a goumen la pou lajan ou pran an vle manje, mwen t ale w pitit gason, m pa gade dèyè. Men banm fòm pran gwòg ankò papa anvan m ale paske m pa ka kite tout pou nan badji a non. Aye ou twa fèy ou di twa rasin ou manman jimo twa fèy ou twa rasin ou aye twa fèy ou twa rasin ou m pa di m sa pou m fè mesye m pa konn sa pou m fè ti mesye a goumen sa brrr. Bofrè, epa w pa janm di m konbyen kòb w ap ban mwen pou anivèsè a, w pa janm di m anyen w ap gade m nan zye. Bon, m gen plizyè jou m pa janm wè w, m pa konn kòman w ye, kòman w ye menm, kòman tout bagay nèt ye. Kilè anivèsè a? Ou pi gran pase m ou konnen anivèsè a, e pa mwen k pou di w paske w pi gran pase m ou konn dat ou fò pa k ap mande m, ou konnen lè a rive. Bon, men nou pa janm kwaze, nou pa janm pale tou, pèmèt m ka Ebyen nou wè jodi a, fòk ou ban m yon ti kòb pou m prepare paske m fò fèt la bèl. Men ban m di w kilè sa? M rete kwè ke dimanch. Men ban m di w, dimanch ou konnen, èske ap gen anpil moun? Di m non. Wi, ap gen moun. Ban m bay sa w kòb pou sa w mennen moun pou ka jwenn fi pou danse, pou pran plezi. Men fòk ou ban m kòb wi. Non, men kòman sa, paske ou konnen mwen depi m vini, anpil fi, èske m anpil fi? Di m non. W ap jwenn fi, kòb la k enterese m, depi w ap jwenn fi. Ale pran kòb. Oh! Se pa ti dam m t ay priye pou li a sa? An m gad. Oh wi se li. An m ay salye l. Oh! Sèvant! Frè pa m. Bonswa. Ou pa sonje m non? Non, m pa raple m non. Ou pa raple m de, ou pa raple w de mwen? Non, m pa raple m kisa. Se mwen menm ki te vin priye pou ou a, se yon mwa. Ou bliye? Ou te malad. Oh, se ou menm avèk lòt de frè legliz yo ki te vini an? Wi, se mwen menm. Ah, Kòman w ye menm? Vrèman, mwen anfòm. M bliye vizaj la nèt. Wi, gras a Dye, m fè mye. Ok. M ap pale avèk yon frè m de anivèsè mwen. Ah, se frè w. Wi, se mesye sa avèk de lòt mesye ki t al priye pou mwen lè m te malad la, frè m. Ah, ok, se vre w te di m sa vrèman vre, paske w te di m yo te priye pou. M ap pale de ou, m te di w fò aksepte Bondye, paske pi meyè solisyon an se nan Bondye ou ka jwenn li. Ok wi, m ap fè sa wi, m ap fè sa paske vrèman vre aprè ke n te fin priye pou mwen an, m te vrèman soulaje, m t al travay e anplis tou m te al wè paran m. Ah, ou wè kòman bagay yo ye a, e Bondye ka fè tout bagay. Sa vle di pi meyè solisyon an se nan Bondye ou ka jwenn li. M ap ba w yon ti senp egzanp, tankou si w ta vle gade nan Sòm 191, wi sèvant mwen, jan m di w la wi, fò w pa pran tan pou fè sa wi, se pou w aksepte Bondye kòm sovè w tande. Ebyen ok. Paske se nan Bondye ou ka jwenn meyè solisyon an. Fò w pa pran tan, ou konn konbyen tan ou jwi deja, men ou pa konn konbyen w rete. E si aswè a twonpèt la sonnen, kote w prale? Dakò? Wi, mon frè, ou menm m pa konnen si w aksepte Bondye kòm sovè w deja. Se pi meyè solisyon wi, frè m. Ah wi, men pa gen pwoblèm. Pi meyè solisyon. Pi meyè solisyon. M ka envite w legliz dimanch si tu veux. Non, men pa pwoblèm, e se a kilè legliz la? Legliz la, men a 9 è, nou tèmine nan 1 è. Ah, ok, men pa pwoblèm, men m pa konn direksyon legliz la. E direksyon an, e m ka ba w direksyon legliz la. Direksyon legliz la, nou menm nou reyini Bousseta, nan katye Cartagena. Se la w ap jwenn nou. E legliz la, legliz la dirije pa pastè Fonrose Jean Miracle. Ah, men pa gen pwoblèm. Men sof ke si pandan m rive deyò a m rele w, èske ou ka atann mwen deyò? Ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm, sèvitè. Ou pa gen pwoblèm. Rele mwen epi m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, m ap al chèche w, w ap di m kote w ye, m pral dèyè w. Men m bay nimewo, èske sè m gen nimewo oubyen èske sè m pral depoze? Sèvant lan gen nimewo telefòn mwen. Men pa pwoblèm, m ap pran sa make sè m. Ebyen, nou fin pale wi. Men pa gen pwoblèm. Nou fin pale, dimanch si Dye vle m ap tann nou. Piga nou dekouraje, paske pi gwo zam Satan genyen se lezam de dekourajman. Li fè nou kouche pou nou pa ale legliz, depi se lide legliz nan tèt nou, se dekourajman. Dakò? Pa gen pwoblèm. E nou te mèt rele m ata lakay nou, m ap al, m ap vin chèche nou. Dakò sèvant? Piga w neglijans. Fò w fè sa wi. Dakò. Enben n ap wè tande. Dakò. Fòk w al legliz la wi. Ki bagay sa w ap di la? Kòman legliz la? Se veye fèt, veye pwogram, cheve trese, fòk ou al legliz la. Ban m di w, jou dimanch li ye, èske m ap jwenn gwòg legliz la? Ki bagay gwòg sa? Legliz konn gen gwòg? Ah, enben wè m pa ka ale, bon, jou dimanch li ye, ap gen gwòg legliz la. Bonswa. Frè, Sa gen la? Bon, anfòm wi la. Kòman nou ye? Bon, n ap lite. Waw. Kòman sante nou ye? Nou byen wi, gras a Dye. Waw, nou fre. Nou fre. Mèsi. E sa l ye? E se yon bòn nouvèl m vin anonse nou. Ki sa l ye? Se retour de Jésus. Ban m ban nou yon ti egzanp tou piti. Imajine w, ou wè tout Ayisyen k ap soti Ayiti k ap pral Chili, yo ranje malèt yo, se vre yo sot Ayiti yo vin Chili, men lè yo vin Chili, yo jwenn bezwen moun pou resevwa yo. Ebyen se de menm jan tou, lè ou mouri, ou gon kote ou prale. Mond lan pa gen net ladan l. Si ou pa kretyen, ou pou Satan. Si ou pa pou Jezi, ou pou Satan. Sa vle di ke Jezi te a vini, l ale. Li di l ap retounen pou l vin chèche moun ki prè pou l yo. Pou prè pou li, sa pou fè? Fò aksepte Jezi, fò nou kondisyon. Nan kondisyon sa w fè, sa w ye. Ou asèpte Kris, epi ou batize, ou mete w nan chemen pou ale. Premye, li di konsa, Jezi li di, Je suis le chemin, la vie et la vérité, nul ne vient au Père sinon par moi. Sa vle di ke pou w rive jwenn Jezi, pou w rive jwenn Bondye, il fo ke w gen Jezi. San Jezi, ou p ap ka rive nan syèl la. Sa vle di ke m vle konseye nou pou nou pran bòn mach la, pou nou swiv Kris la, epi o dènye jou a, pou nou pa rete e peri sou tè a. Sa vle di ke pandan Jezi ap vini, se moun ki prè, moun ki prè, se moun sa yo ke ki prale. Sa vle di ke m konseye nou pran Kris. E toujou gen moun ki di yo net pandan yo pa nan bòkò, yo pa nan fè danse bal, yo pa nan anyen, yo net pa gen sa. Nan mond lan se pozitif, negatif. Depi w pa pozitif, ou negatif. Se sa m di w la. E konsèy m ka ban nou, asèpte Jezi. E pran Jezi kòm sovè nou, pran Jezi kòm sekirite nou. Pran Jezi kòm gid nou, kòm baton nou, epi o dènye jou a pou nou pa rete peri. Sa nou panse mesye? Men banm di w, dat toutan toutan m tande Jezi ap vini, Jezi ap vini, m pa janm wè, e kilè lap vini, di m non. Waw, ou di yon bèl kesyon. Toutan toutan Jezi ap vini, m pa janm wè sa, depi m piti. Yo toujou di sa. Men Jezi di lap vini kòm yon volè, li pa gen jou ni dat. Senpman li gen lap vini, sa pa fè, il sifi ke ou prepare w tankou jodi a la, sak pou di w la, Jodi a la ou pa ka tonbe, an egzanp, mwen menm k ap pale la m ka tonbe m mouri. Si m mouri, m konnen ki moun ki pral jwenn mwen. Men si w di a m ap gen tan, m ap gen tan, m ap gen tan epi w tonbe pi ou mouri la, kote w prale? Non men depi m piti m tande sa, Jezi pa janm vini. E kesyon sa, kote w prale? Tankou si w tonbe pi ou mouri la, kote w prale? Men ban m di w yon bagay, e tout moun ki mouri yo, tout moun ki mouri kote y ale? Ebyen si yo pa t nan mouri nan bra Kris, yo tou dwat. Sa vle di ke moun ki mouri nan bra Kris yo, yo nan yon sen ki rele le sen d'Abraham. Men moun ki mouri deyò a, yo nan yon lye ki rele lye de toumant, yon lye kote moun sa ap soufri. Men moun ki mouri nan bra Kris, ou poko tande ti egzanp Laza avèk nonm rich la, ou poko tande istwa sa? Bon, m pa gen tan pou istwa sa yo, ou konnen de tanzantan. Men se levanjil y ap preche w frè. A talè a m sot ap di w anivèsè m gade kòman w ap di m si gen fi, si gen bagay, si ap gen gwòg. Men non, sa se levanjil li ye. Ou sonje m te malad. Ou sonje m te malad se preche, se priye yo te vin priye pou mwen ki mete m kanpe sou de pye m la, mwen menm sa k fè ke m pa al legliz se paske m pa jwenn moun k ap konseye m, k ap pale ansanm avè m, ki toujou ap pale m de Bib la, se sa k fè m poko al legliz, men mwen m konnen ke Bondye te geri m, li te fè yon bagay pou mwen. Ou ka sonje, si y ap preche w levanjil la, se pa sa pou w ap di si gen gwòg legliz, si gen sesi, si gen se lòt bò. Sè m, sa pa enterese m. Okontrè si pa te ban mwen gwòg la, m t ap byen bwè. Janm vin tann li. Epi te papa m nan. Se pou sa m vin poudre isi a. Konnen si m pa detwi w, m ap tann pase w. Se pou sa m ap fout tann ou la. Papa m se yon bon djatè te ye. Pou m konnen di konsa si w p ap fout pran. Fout sa m fout tann ou pou w chache moun nan ki te sou papa m nan, pou w chache direksyon l, kote moun nan te ye a. Tonnè kraze m sa pa ka rete konsa. La may fout tann li pou yon lòt moun. Oh oh. Sa k pase m konsa? Kisa w gen? Non m pa gen anyen non. Non m pa gen anyen non. Kòman w ye? M pa santi m byen menm non. Sa w gen? E kòman w sa? Sa w gen? Non genlè m pa konn sa k ap pase m konsa non. Waw sa k pase w menm? Waw e tout tèt ou sal. Tanm fè w priyè pou. Ou wè tèt an m sal? Tanm fè w priyè pou. Et Céleste de paix en Jésus-Christ, le Dieu des dieux, le Dieu des Abraham, de Jacob. Sa w ap di konsa? Silans, silans. Nou evoke moman sa. Maladi sa, m pa konn sa frè a gen, sof mwen l ap bite. M konnen avèk pouvwa onksyon w gen, a tout fòs ki soti nan syèl la, ou ban nou pouvwa pou nou chase tout maladi, pou nou chase tout demon. O non de san vèse de Jezi, m konnen sa frè a gen kounye a menm, m panse pwisans ou va vini pou vin depoze sou li, pou ekate. M envoke w kounye a papa, tanpri fè sa pou nou. Mwen pa priye w paske m bon ni diy, men nan non Jezi ou te di kenenpòt sa nou mande w w ap ban nou, o non de Jezi. Amèn. Kòman w santi w frè m? M santi m yon lòt jan. Wi, leve w, leve w, leve, non, kenbe, kenbe frè, kenbe. Leve w ale, leve w ale. Ok, bon.